Ann ale non. Ann ale kòb la. Ata! Mezanmi, pou yon kontèn tèt dous konsa. Oh. Ata! Ata! El, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Oh, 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 oh. Sa k pase? Layite. Kòman w ye patnè pa m? Monchè, nèg la. Nou la? Men nou la n ap kenbe. Men madanm mwen fè konesans. Ok. Bonswa. Bonswa, bonswa. Non pa m se Gabriel. Ok, mwen se Blomay. Byen kontan rekonèt ou. Mwen menm tou. Men wi. Madan Layite. Madan La, oh! Ah, madan Layite. Ou konnen nou menm, nou pa pran nenpòt fanm. Ah, Layite, m konnen w se nèg ki sou men w. Se bèl fanm nou toujou pran. Sou men w depi lontan. Bon, yon ti pale m vle fè avè w la. An ben pa gen pwoblèm non. Cheri, fò w chita. Mwen chita, ok? Tèlman renmen fi sa. Tonnè boule m. M pa janm sèmante nan vi m non, men tonnè boule m, tonnè kraze m renmen l. Ah, m konn sa monchè. Cheri. Mwen m konnen w se yon nèg ki damou. Dakò baby. Kèt. M ap vini cheri. Yon ti pase, tande. M dakò cheri. Ok. Wi. Patnè pa m. Pacha. Monchè, ou konnen bagay yo la, se patnè nou ye. Se patnè m ou ye pou lavi. Pa pale twò fò non. Ok, ok, pale avè m, pale avè m. Monchè, mwen gen yon kontra rete la, ou konnen m pa ka pale fò. Paske madanm mwen avèk mwen la. Oh, yeah, yeah, ok. E mwen renmen madanm mwen anpil wi. Ah, monchè, m konn tout bagay. Ah, pwoche tèt ou, pa fè gwo efò pou l pa wè. Ah, mwen renmen tèt ou konsa. Monchè, li gen yon pwoblèm la, li bezwen yon kòb pou ke li kapab regle yon koze. Ok, ok. Alèkile, m pa bezwen di w ki koze, pa sa. Men, de tout fason, se yon 5000 dola ke li bezwen, pa sa. Oh, yeah, ok. Mwen pa gen pwoblèm. Pa pale fò m di w. Ok, ok. Pa kite l tande. Ou konnen m gen kòb. Wi. Men, nan moman, m gen tè pou m te vann, m pa gentan vann yo. Ok, ok. Pa sa. Ah, monchè. Alèkile, fò w ta fè yon jan pou mwen, pou ke m te kapab jwenn kòb sa pou m bay madanm mwen pou l regle sa l gen pou l regle a. Pa sa? M ap pale avè w, èske w tande m? Oh, a monchè, m avè w monchè. Tande, tande, m oblije. A monchè, ou konn tout bagay. M oblije vire tèt mwen pou l pa wè sa m ap pale a. Ok, ok, a ou t ap pale, m avè w. Paske m te gentan di l kòb lan lakay la, men etandone ke tè pou m te vann yo, m poko vann yo, kounye a la m tcheke w pito. Bon, kounye a, kisa w ap fè? M pa konnen, swa ou eskonte m oubyen ou prete m. 5000 dola m bezwen la. Ok, ok. Monchè ba yo ye la layite. Ou konn tout bagay monchè, depi yo frape pòt mwen, tout bagay anfòm menn. M konn sa, m konn sa, m konn sa. Ben se sa, anben layite sa m pral fè. Konnen tout bagay se kondisyon. Sa vle di kòb mwen gen la, se yon kòb cho. Pa pale fò, pa pale fò, mete. Se yon kòb e. Se yon kòb kondisyon li. Sa vle di m ap ka prete w ladan l wi, men jan m di w lan, se yon eskont l ap ye. Ou wè sa m di w lan? Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ou pral dèyè l kounya? Wi, m pral dèyè l pou ou. Al dèyè l. Anben dakò. Pa pale fò non. Dakò, dakò. Eskize madan Layite, eskize. Dakò. Cheri talè wi. Zanmi m nan vin kote m talè tande. Ok bebe. I love you. I love you too bebe. Mwah. You my husband. Oh yeah? Yes bebe. Monchè, layite nèg pa m. Ou tou ba anfòm. Anpil respè. Cheri, ann ale, ann ale. Ann ale. Anben, kòm nou di. Pa gen danje, ok. Dakò. Anpil respè. Ok, orevwa. A la pwochèn. Cheri, kounye a fè kè w kontan. Paske lajan an la. Acha. Ok, baby. Mèsi, papa. Oh, yes, chérie. Yes, chérie. Oh. Yes, chérie. Se bon si fontèn tèt la dous konsa, e lòt kote yo menm. Ann ale, chérie. M fyè de ou anpil. Gade ou ban m yon ti bo nan fwote nan tèt mwen, m santi m dous. Mwen m pa bezwen di w, bon, lòt kote yo pi dous toujou. Hein? Si ti bouch ou kole nan fwote nan tèt mwen m dous konsa, bon, m pa bezwen di w pou lòt kote yo. Tankou bò bouda w. Bò po devan w. Oh, mezanmi, gade yon madanm. Wè la, fò m fè yon lòt konstriksyon wi. Pase la s on dodàn, avyon pa pase la. La e la batiman yo pase. Mwen menm, m gen plan pou zòn nan. E pou sa yo rayi mwen menm avèk layite a. Yo fè kare rayi nou. Pase mwen menm m gen plan pou zòn nan. Mwen menm, on bacha s on bacha. Mwen menm m s on pitit bachon. Le dos de ma face, c'est ma façon d'être. E sa m pa renmen avè w la konpè? Ou toujou ap kabicha. Gason pa dwe konsa konpè. Fò di m si w gon tanperaman gwosès nan vant ou. Sa fè w konbyen fwa ou fè m sa? Mwen di w pa fè m sa! Avan e lè m te fè w sa, mwen, m pa ka konprann ou non konpè. Mwen di w pa fè m sa! Machè konpè, ou pa ka gason pou ap pede, pou ap pede dòmi maten, midi e swa. A vin rann e kòmsi ou gon, ou gon, èske ou gon ti animal anndan vant ou? Men fò w konnen m fatige, hein! Pa fè m sa ti Patrik. Wè pwochèn fwa, bon, m ap fout w yon souflèt. Monchè, m di w konsa. Tande sa m di w? E n ap goumen. M di w konsa, konpè. Nou pa ka nan goumen. Paske gon rado de moun isit. On rado de moun, mwen menm, m on di jan m pa ka konprann yo. Lè yo zanmi avèk on moun, alò m pa di w sa e parabòl m ap bay non. Lè yo zanmi avèk on moun, yo manke konprann moun nan. Gade mwen menm avè w, W ap wè nan zòn nan, e kòmsi yo pran nou kòm de malfektè paske nou menm, nou gon tanperaman feminial ansanm. Anben wi. Se pa manti. Sa k pase menm? Pale avè m non. Pale m konprann ou. Sa k pase? Monchè, machè monchè, konpè, m vini la, m vini kote w la. E dan m gon tanperati ke l ap ban mwen depi avanyè. E poutèt sa w ap wè m gon gwo boul la ki kòmanse ap vini. Sa vle di gon devlopman sou li. Machè monchè m di w konsa konpè. Gon rado de moun anba a. Gon rado de moun m pa ka konprann yo. Lè m di yo ke m avèk dan sa a nan pati ekstènal mwen, yo konn panse se yon enfeksyon konporèl ke m gen ladann. Mwen menm, ou ka pale la, m ap pale la, konpè. Ou ka wè m pa gen enfeksyon kòporèl. Ah ok, kòmsi nan zòn vajinal la. Ah, konpè, m pa gen enfeksyon menm. Wi, non, m gentan wè sa. Sa se yon enfeksyon vèjinal li ye. Monchè, m di w konsa, si w te ka fè m kado yon 250 pyas, mwen menm pou m te ka achte de twa vye konprime pou m mete lakay la, pou m te ka bwè nan bouch mwen, li t ap fè m dibyen. Pase, dan sa yo, monchè, m pa konnen si se sa yo rele ekstrènal la k ap ban m pwoblèm nan. Bon, monchè, sa byen fè m mal, wi. Sa byen fè m mal, wi. Kòmsi kounye a ou t ap bezwen kòb lan. Machè, monchè, e mentnan e alò, kounye a la, si m te ka jwenn li la, konpè, m p ap ba w manti, li t ap fè m byen. Li t ap fè m byen. Paske m di w, e menm pati ekstènal la k ap fè m mal. Sa vle di, lè w wè m bay machwè mwen, kounye a la, konpè, e lè zengra k ap manje ti kann mwen yo, lè m al nan kann nan, m oblije pa ka manje yon moso non. Ebyen, Ti Patrik, sèl pwoblèm ki genyen la, se ke m pa gen kòb pou kounye la, ou konprann? Petèt, m pa konnen si e lòt semèn konsa ou te kapab jwenn li. Si se pou lòt semèn, m te kapab fè yon jan pou m jere sa pou ou, ou konprann? Paske m p ap ba w manti, depi mwa sa, m pa manyen yon goud. Ou konprann? M pa manyen yon goud paske ou konnen m pa vann tè, bèf yo la tou, m pa fè mal la, fè mal la. Machè monchè, l ap ban m pwoblèm. Sa fè m mal. Bon, m di w konsa, konpè. Eseye pale m de ti dam nan menm. Kòman manzè ye avèk ou? Kòman sa ye kounye a? O o! E de sa m ta pral pale w la wi. M te byen kontan w vini la. Sèlman, jan m di w la, Ti Patrik pa fè m sote ankò, tande. Wi. M pa renmen sa. Monchè, finalman, nou renmen. Nou renmen, m te gentan di w se madanm ou, konpè. Wi, nou renmen. Nou madanm a mesye. Yes. M santi l damou m. E mwen menm tou, m santi m damou l. Kareman. M p ap ba w manti, se avè l, se avè l m ap marye. Se avè l m ap fè tout rès vi m. Enteryajeman, konpè. Ou fin pale. Ou wè pandan m ap pale a la, imaj li ap pase devan m la. O, fi a bèl, fi a gen yon bèl ti fòm. O, mezanmi. Men, ou gentan fè yon moso lavi avèk li? Non, okontrè li te vin kote m, e, non, nou poko nan bagay sa. Non, bon, m te vle konsève l pou lè n marye menm. M pa t vle menm touche l menm. Ou konprann? Men li te vin kote m, wi. M te pale avèk li, bon, nou te dyaloge, men pa t vrèman gen anyen ki te fèt, ou konprann? Monchè, Ti Patrik, m tèlman renmen ti dam nan. Depi lè m wè manzè, m santi m atire vè li menm, pa ja. Adye, adye. M santi m dekontwole. Ou wè pandan m ap pale la, m santi imaj li ap pase devan m, pa ja. Yes. Ban m ba ou non. Pandan m te nan jaden an, li fè yon pase kote m. Avan nou separe, monchè, li fè yon ti bo pou mwen nan fontèn tèt mwen. Ti Patrik, m p ap ba w manti, m santi m dous. Ou santi tout wa yo danse. Tout wa nan tèt ou danse. M santi m dous. Wè. E jan m wè manzè ye a, m garanti w ke manzè vyèj. M pa kwè l konnen lavi lèzòm e lafam. M pa kwè sa. E sa fè m ap pwoteje li, m ap fè yon jan pou menm avan m al nan yon relasyon avèk li, pou n te ka marye. Ou konprann? Paske m vle pwoteje l. Paske jan l ye a, m pa kwè l pèdi, non. M pa kwè l pèdi, non. Mahè, monchè, m di w konsa, mwen menm, m pa konn si l pèdi avèk si l la toujou. Men sèl sa m konnen, li nan vi w layite, li nan vi w. Li nan vi w layite. Bon, Ti Patrik, ban m di w non. Sa w panse si w t al fè yon ti pale avèk li pou mwen? Poukisa w konnen? M ka konprann sa, e ti patnè ki gen bab la, m te wè l ansanm avèk li, ou konprann? Sa vle di, gen lè yo ka toujou nan relasyon, paske m pa sou dosye sa ansanm avèk li. Pale mwa de sa, konpè. Kounye la, si w te ka al pale avèk li, si l toujou avèk ti patnè sa, pou l te ka kite sa. Paske, mwen menm, m pa renmen lè m gen madanm mwen pou m ap pataje l, kòmsi pou la nou de, ou konprann? Pou ap mennen yon vi demonyal avèk li. Ya. Sa vle di m vle pou ke nou kapab mennen yon vi a nou de sèlman. Alò, al fè ti pale avèk li, ba l ti son, si l toujou a patnè a pou l kite l, pou l rete avè m sèlman. Ou konprann? Mahè monchè, mwen menm m di w konsa. M prale kote li anba e patnè m ou ye, e kondisip malfektè m ou ye. Mwen menm, m pa ka blo w layite. Mwen menm m pou ou deja. Malgre m gon vye dan, pati ekstènal mwen ap pede ban mwen pwoblèm mwen. M ap rive kote li konpè, pou mwen pale avèk li, m panse l ap eseye konprann mwen. Paske m konnen se une bonne femme. Paske, m di w konsa, manzè pa yon move timoun. A ou konnen, mwen menm fransè m toujou sou mwen konpè. M konn sa, m konn sa. Ou konprann? Sa vle di, se te une bonne femme. Sa vle di, m pral pale avèk li. Paske gon rado de moun anba ki toujou ap pale lèd de li. Men an reyalite, manzè se yon bon timoun. M wè sa, m wè sa. Ou konprann? M wè sa. Mahè monchè, m pral pale avèk li anba. Depi m jwenn li, m ap pale avèk li. Epi, m ap fè w konnen, paske mwen menm, nèg ki gen bab karanklou sa, bab kriminèl sa nan figi vizaj li a, fòk li kite l. Se sa. Sa w wè m di a mwen menm, siyen dèyè l. Enben oke. M prale anba, m pral pale avèk li. Tout bagay ap fèt konpè. Pa gen pwoblèm. Ou pa bezwen enkyete w konpè. Anpil respè pou ou. Tout bagay ap mache. Se sa gason m. Alèz. M ap tann ou wi. Kareman konpè. Oke.